Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Alfred. Jodi a m vin fè ti videyo sa avèk Will J ki bò kote m nan la. Bi videyo a, sa ke m pral montre nou se 10 moun ki plis popilè nan Brezil, epi li menm pou l ka fè yon skal de 1 a 10 pou n ka klasifye moun sa yo, kiyès ki nimewo 1 jiska nimewo 10. Ok? N ale pou n wè videyo a, èske nèg sa a vre gen bon gou oubyen èske l pa gen bon gou. Ok? Pou n kòmanse, nou pral sou Google. La a, nou pral make, ok, top 10 moun ki pi bèl. De akò avèk Google, sa se lis moun, e pa pi bèl non nan sans, sa vle di moun ki gen plis moun dèyè yo k ap swiv yo. Influenciador. Ki jan nou di mo sa an kreyòl? Enfliyansè! Top 10 enfliyansè yo. Bon, ok, premye a se Juliette. Donk, Juliette, vou jogar aqui no Instagram. M te, oh, m te gentan ouvè Instagram ni la. Sa se Juliette. Sa m di w la. Apre sa, n pral nan TikTok pou n wè. Kòmanse ouvè foto yo pou m ka montre w. Hoje eu que vou fazer minha make pro saia. Sa pa tèlman gen bagay debòchè. Ann fèmen la pou n ka desann. Pou w di m ki foto w anvi gade. Ban m sa moto a. Sa moto a ye li pou ban m. Vwala. Vocês. Mezanmi. Gen bagay. Gen bagay. Non, gen bagay. Ok. Gen bagay. Pa gen pwoblèm. Lòt ti foto anba a toujou. E djaz la. Djaz la. Sa e mari nèg la. M di mari nèg la. Sa e mari fanm nan. M pa konnen n ap fè bagay sa la. Poze baz. Jwe n ap jwe, jwe n ap jwe. Mari la pitit li. Pitit li. Ok. Apre sa, m pral mete sou sa, sa e TikTok li tou menn. Lè si w ta bezwen konn TikTok li, bagay sa yo, paske TikTok la moun yo met ti videyo pi bèl toujou, wè sa m di w? Men, yon ti jip. Sa yon ti jip. Gen bagay. Non, ban m wè lòt yo, ban m wè lòt yo. Non, monchè, nan, gen klasman de 1 a 10. Sa vle di, sa se premye a. Premye a, konbyen ou t ap bay sa sou 10? Bon, sa, daprè mwen, byen ke m pa ko wè lòt yo, men sa, pou mwen, li fè 7 sou 10. Ok, pa gen pwoblèm. Li fè 7 sou 10. Sa vle di sa ou mete l nan lis 7 la. Ya. Juliette. Se nou wè djaz la. 7. Pou mwen se 7. Se nou wè djaz la nèg la mete an. Nou menm nou ka klase l tou wi, nou ka vini ak klasman pa nou. Enben ok. Bon, dezyèm nan se JK. JK gade, wè ti fanm sa menn nan Brezil yo, ti fanm sa tèlman bay zen. JK, JK, ak ki men djaz la patnè. 19 milyon seguidor, 19 milyon moun k ap wè y. Tonnè, men sa chèch menn. Sa yo ka ba w glann tou wi. Mwen chèch sa yo. Men djaz sa, men djaz sa, men djaz sa. Ti rasta, kouman w bay sa a, patnè? Premye a nan 7. Ebyen ok. Nan lis 10, ou mete jis setyèm. Ya. Li setyèm. Ok, ok, ok. Ban mwen lòt foto toujou. Ban mwen lòt. Ok. Men djaz la, men djaz. Men djaz. Men djaz la. Men li gen pye wi, pye long wi. Li gen pye, pye a long. Yo men fanm nan, nou si jan chèch men. Non, li bon. Bon, ka, timoun e pa mwen k ap jije. Bon, e. Se ti rasta k ap jije. Pou mwen menm, pou mwen menm li nan top 5. Ou pa bezwen gad TikTok la? Pou mwen menm li nan top 5 la. Ann gade nan TikTok la pou mwen si w pap, m pa konn si w ap chanje ide. 21 milyon sou TikTok la. Hey, tata! Fon ti tounen la ankò mwen. Men li ti as. Men djaz la! M wè l, men li e devan m nan la, m wè l. Men pou mwen l nan top 5. Li nan senkyèm. Timoun èske nou wè? Ti rasta mete djaz sa m sot montre nou la nan 5. Premye a nan 7 nan lis la. Men sa e mete l senkyèm. Antouka m konnen moun yo pral fin avè w nan kòmantè yo. M konn sa yo pral fin avè nan kòmantè a baz. Paske djaz sa m wè la a. Sa se avi pa m. Ok. Twazyèm nan. Daprè chat, daprè Google, nan, nan, djaz sa bèl. Sa se Virginia Funes. Pou moun ki pa konnen timoun, nèg ti fanm sa. Sa bèl men, sa bèl. Nan moman la, yo di konsa li prèske a Vinicius, Vinicius Junior. Miss ti fanm sa, bon, bon pale de li menm. Sa ka rive n pa tèlman konnen. Virginia Fonesca, Virginia Fonesca, se yon ti fanm ou menm, djaz, djaz. Se yon fanm ki ale, tout nèg nan Brezil, kit se brezilyen, kit se ayisyen, t ap renmen gen youn konsa avè l. Ou wè sa m di w la? E mennaj li, fanmi, pa pitit, paske gen 3 pitit yo te marye, yo fèk divòse nan moman an la. Nan moman an y ap pale a, y ap pale, entènèt la ap pale di ansanm avèk Vinicius. Dayè dènye match Vinicius fè 2 gòl la la, li te lòt bò a. Bay deran. Ap bay, bon m pral montre nou foto a. Ay mwen m pa nan ban nou kal, men foto a patnè ti jèn. Dènye match la, li t ay wè Vinicius. E anpil foto ap pibliye, anpil bagay ap pale di Vinicius sou kou. Paske fanm nan te marye, li pa marye ankò, li divòse. Kounya la Vinicius genlè mete sou son match. Se t ap gen bagay. Bon, antouka, n ale ti asta. Men djaz la. Se mwen k ap opine. Men djaz la. Non. M ba w lòt foto, m ba w lòt foto, m ba w lòt foto. Non, li gen kote pou dan m pran kras la. Men djaz la. Sanble mache byen tou. Ann serye, si fanm sa on jou nan yon lòt mond, sa m di la, fanm sa ta di ti as. Nan yon lòt mond, pa nan yon lòt mond, li pa nan yon lòt mond, li nan menm mond lan li ye. Ok, ok, ok. Konbyen, non, sensè ti asta. Sa, fanm sa, èske nou wè? Sa se bon ti rasta, m anvi pase yon ti moman ansanm avè w bagay sa yo. Konbyen minit ou panse w t ap. Daprè mwen menm. Pawòl sensè, pa vin bay vire kare moun sa. Ou wè djaz la? Ou wè djaz la kote l ap bouje? Konbyen minit ou t ap fè? Daprè mwen, Rasta pa konn sòt. Nou p ap fè lach. Nou p ap kouri sou moun, nou p ap kouri pou moun. Daprè mwen, e lè m swaf dlo, m t ap desann. Lè m swaf dlo. E m pa swaf dlo fasil. Sa tou montre w m t ap pran anpil tan. M t ap pran anpil kou. Timoun èske nou wè djaz la? Swaf dlo k t ap touye. Mwen menm mwen m p ap bay manti. Sensèman. Sa a baz humm. Sa pou ou menm e bonjou pwèl orevwa kilè. Ou menm se bonjou. Djaz sa non men. Bonjou pa tann yo ba w chèz. Non, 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 e pa kesyon de sa. Men patnè sa men yo. Bon, kòm se opine n ap opine. Men, gade, men. Gade, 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 gade fanm ki zanmi fanm nan ou menm. Jezi papa! Seyè! Non, li gen bagay sou li. Bon, e nan ki top w ap mete sa a? E, bon, pou mwen menm, m panse li ta sipoze an twazyèm. An twazyèm? Ya. Pou mwen menm, li se, li fè pati top 3. Li nan twazyèm, twazyèm plas. Sa se mwen. Nou wè l wi. Sa se mwen. Nou wè wi. Li di l ap mete sa an twazyèm. Ya. Pa gen pwoblèm. Li an twazyèm. Virginia Fonesca, twazyèm. Ya. N ale pou pwochen an. Pwochen an se Marie Maria. Instagram. Ale nan Instagram pou n wè. Men djaz la, ok. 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 Ok, ok. M pa wè vizaj li byen. M gad sou TikTok pou m wè si m pa jwenn yon foto ki pi nòmal toujou. M pa vle bay erè tou. Bon, fò mwen bay li byen paske m pa vle bay erè. 26 milyon. TikTok la nou p ap pa jwenn pi bèl. Men djaz la. Bon, Malia pa twò rive sou mwen. M p ap krache sou efò Malia, men Malia fèt sizyèm. Li p ap krache sou efò Malia. Non, sa se mwen menm, paske li pa twò rive sou mwen. Beleza. Pwochen nou pral gade daprè Google se Camila de Lucas. Camila de Lucas. Men djaz la. 8 milyon, 8 milyon moun k ap swiv Camila. Ti black, sa m di w la. Ki porra é essa, mano? Camila, djaz la wo. Camila gen janm wi. Camila, ban m lòt foto m wè. Sa se Camila. Sa se Camila, patnè. Ok. Sa se Camila. Sa se Camila. Sa se Camila. Sa se Camila. Ya m wè Camila. Camila, m ap met Camila senkyèm. M pa konn si top, m pa raple m top 5 lan, 5 lan okipe deja. Ya, Camila. Camila senkyèm, ok. Epi pa bliye ou menm si w rive nan videyo a jiskaprezan k ap gad videyo a la ou renmen videyo a pa bliye kite ti j'aime nan pou nou epi enskri nan kanal la. pou pa pèdi yon lòt videyo ankò, ok. Epi misye tou k ap bay lis sa la, mete nan kòmantè èske w t ap fè lis sa diferan. Si ou menm ou te nan plas misye ou t ap fè lis top 10 moun sa yo, èske w t ap klasifye yo diferan de jan Tyassa fè yo a, ok. Ou ka toujou fè top pa w. Mwen menm sa se top pa m. Fè pa w vin a pa w. Klase yo, ou ka toujou di setyèm nan se premye, premye a se. Alright? Vin a pa w mwen menm sa se daprè mwen. Pwochen an se Marie Gonzalez. 9 milyon moun k ap swiv li, Marie Gonzalez pita. Marie Gonzalez. Men Marie Gonzalez. Ban nou foto a nèg. Gade zanmi Marie Gonzalez. Senti Marie Gonzalez. Ah bon mèt pase pase e gade n ap gade. Marie Gonzalez k ap fè spò. M gen 5 an m ap fè spò m. 5 an. Epi m pa ko janm wè sa non. Marie Gonzalez pi. Ou mèt kite spò sa wi. E. M pral kontinye fè spò a, m gen pou m vin la nou pral wè. Asyo. Menm chemizèt m pap mete ankò. Gade, gade. Wè san mayo m pral mache konsa. Ok. Men sa se Marie Gonzalez wi. E bon. M wè ma. Men Marie Gonzalez. Sa m ye wo. Gade do a non men. Se do Marie Gonzalez. Marie Gonzalez. Ou anvi wè toujou? Non, m bon wi. Sou TikTok Marie Gonzalez. Marie Gonzalez. Ki nimewo w t ap mete Marie Gonzalez? M t ap mete l nan top 2, nan dezyèm. Èske dezyèm nan okipe deja? Dezyèm nan poko okipe. W ap met Marie Gonzalez dezyèm. An dezyèm, ya. Nou wè klasman ti rasta? Sa se mwen menm. M t ap mete l an dezyèm. Marie Gonzalez dezyèm. N ale pou pwochen an. Tata. Tata nan top la. Se ou k ap jije, se pa mwen menm. Ok. Men Tata! Men Tata, tololo. Bon. Ou mèt kanpe sou dezyèm foto a. Fon ti tounen. Ok. Men djaz la, men djaz la. Bon, daprè mwen, pa bezwen rès yo, Tata li nan, li fè pati nimewo 1 an. Sa se mwen menm. Pou mwen menm, Tata pran premye tèt la. Plase Tata nan tèt klasman mwen. Sa se mwen menm. Nou wè wi, nou wè. Met Tata nan tèt klasman. Tata nan tèt klasman. Nan tout sa n sot wè la w timoun, misye chwazi met Tata nan tèt klasman. Mwen menm, non ou ka toujou fè top pa w. Mwen menm top pa m nan Tata nan tèt klasman. Sa n panse? Nou dakò a misye? Kite nan kòmantè a mwen. Kite nan kòmantè a mwen. Ou ka toujou pa dakò. Men mwen menm m dakò a tèt mwen. Tata nan tèt klasman. Pou moun ki pa konn Tata, men Tata, tololo, men Tata, tololo. Tata mechan vre mesye. Met Tata nan tèt klasman mwen. Ann pati pou rès 3 yo. Tata pou tèt klasman. Bon, gen youn m pral mete nan tèt mwen. Laina Cost. Sa, gon kout plim ki fèt la. Gon kout plim ki fèt la paske m pa t wè Taina nan top Men djaz la! Men djaz la! Men djaz la! Now, now, sa e top Google m ka chwazi, m konn kèk moun nan tèt mwen, m chwazi. E top Google la ki te fini baz. Google fèk ban nou 10 la. Google ban nou erè, papa. Erè a pa sot sou Now, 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 now. Si, non, si top pa m lan, top pa m lan, non. Si ou vin avèk youn nan top la, ki pa t nan top la, sa se yon erè. Ah, misye de bon sou mwen, timoun. Non, e pa bon m de bon sou Ok, ok, bon, ok, pa gen pwoblèm. Si w ta fè yon chanjman, ta fè yon chanjman. Ok? Se, m ap ba w fè 2 chanjman. Premye chanjman sa, apre sa lè n rive nan final la, pou di èske w regrèt ou met yonn ou ta vle chanje. Ok. Nan ki nimewo w t ap met Taina? M t ap met Taina an dezyèm. Tata ap toujou ret nan tèt klasman, Taina t ap an dezyèm. Tata ret nan tèt klasman, Taina an dezyèm. Yeah. Kèl wè Taina misye. Taina sou TikTok la, li danse plis. May mete Taina, Taina sou TikTok la ou menm. Jazz. Ah, m gentan fè chanjman deja, wi. M fè l deja, wi. Taina dezyèm. Yeah. Ok. Bon, kiyès ki te dezyèm la? Tcheke, ann tcheke pou n wè. Tcheke lis la pou n wè. Marie Gonzalez. Ki bò, nan ki pòs w ap met Marie Gonzalez sa? Se uityèm, nevyèm, dizyèm? Non, e n ap mete GK la. Ki bò n ap met GK? GK, yeah, GK la, n ap mete GK la nan, mete l nan uityèm la. GK nan uityèm. Yeah. Epi. Mete Taina an dezyèm, mete Maria. Maria ki bò l ap ye kounye a? Mete l nan plas GK la. GK. Voilà. Ok. Apre sa, Taina Cost. Taina an dezyèm. Ok, ret de, ret de la, ret de. Ret de sa, mwen k pral chwazi ankò timoun. Epi ok. Ba pyès pyès m ap bon. Si bon, si gon moun pa mete nan lis la timoun, gade, kite nan kòmantè yo pou mwen. Sa fè koken wi. Non, pa gen koken nan bagay la baz. Premyeman, n ap gad sa. Ok la, ou vle wè plis? Non, m wè l wi. Ok. Nevyèm lan. Men Lara Jouk. L ap nevyèm wi. Ki plas l ap ye? Nevyèm. Nevyèm l ap ye. Èske nou wè moun misye ap mete nevyèm nan lis la nou menm? Mwen menm nevyèm l ap ye. Jezi papa! Ou pa dakò avè m non? Mwen, m pa dakò avè w. E mouda l w ap gade. E mouda l w ap gade ki fè w pa vle. M ap gad mouda baz. Mwen m ap gad mouda la chat. M ap gad mouda la. M ap gad foto moun nan. Mwen menm se nevyèm. M ap gad mouda la. Ok, li se nevyèm. Ann pati pou dènye a. E mwen mouda l w ap gade ki fè w pa vle mete nan nevyèm. Sûr ke w pa vle wè lòt ankò vin. Ann pati pou dènye a. Men Lara Jouk rasta! M wè l. Ok. Ok. Nya pou dizyèm nan la. Wè. Ki se dènye a. Dizyèm nan la. Wè. Dizyèm nan fò m ta chache yon, fò m ta chache yon lòt mouton ankò la. Chache non moun m ap swiv yo. Ok, m konn kiyès m pral chache pou. Konn kiyès m pral chache pou. Patricia, Patricia Ramos. Rasta men dizyèm nan. Non, Patricia, Patricia, Patricia travay pou top, pou dizyèm nan. Patricia, li tou, li tou, li tou sanble a dizyèm nan. Ou mèt lage l nan dizyèm nan. Si yon moun di Patricia pa dizyèm, kisa, ki plas li pral ba li ankò? Non, baz, tèlman di tenten nan vit. Non, baz, e pa di tenten, m ap pale verite. Pou mwen menm, Patricia se dizyèm nan. E l byen plase nan top pa l la. Se dizyèm nan, l byen plase. San manti. Èske m manti? Dizyèm, dizyèm, dizyèm. Nou wè moun misye mete dizyèm nan. Si m manti, n a mete plas 10 la nan kòmantè a. Mwen menm Patricia byen, byen, byen pozisyone nan dizyèm plas la. Men djaz la, misye mete dizyèm nan timoun. Ya, li byen, li byen, li byen plase nan dizyèm nan la. Men moun mesye mete dizyèm nan ou menm. Kounye a ou menm, si w gon chanjman w t ap fè, vini avèk top 10 la, kòm non yo la, foto yo la. Vin avèk, vin avèk top 10 la epi plase yo. Men moun misye met dizyèm nan nan lis la mesye. Ya, sa se mwen menm, daprè mwen menm. Ah, Jezi papa. Bon, m pa gen m pral di, bon, antouka. Bon, antouka, ann tann yo vin avèk top 10 la nan kòmantè a. Moun ka fè chanjman, yo fè chanjman. Men top 10 la, on lòt, on lòt, men dizyèm nan lis la. Ya, mwen menm m gentan bay top pa m lan deja. Vin avèk top pa w la ou menm ki pral gade videyo a. Patricia. Men top 10 la timoun. Tata, Taina, Virginia, Marie Gonzalez, Camila, Mari Maria, Juliette, JK, Lara Jouk, nimewo 9. M pa gen anyen m pap di. Epi 10 la, Patricia. Sa se top pa m lan. Ou menm vin a top pa w la, pou m wè chanjman w t ap fè a. Ok, ok, ok. Bon, si n te renmen videyo a, oubyen si n pa dakò a misye, paske mwen anvan videyo a fini m gentan pa dakò a misye a top li fè a. Men pa gen pwoblèm. Ou ka toujou pa dakò. Mete nan kòmantè a ou menm top pa nou an, si e nou ki ta fè l, kijan pou n ta fè l. Epi tou, si n bezwen Alfred fè yon nouvo videyo pou n bat misye la pou chwa sa li fè a. Èske w gen yon dènye pawòl w ap bay? Paske m konnen lis ou fè a la, si se pou mwen, m ta ka gentan voye l sou. Sa m t ap ajoute, ou ka toujou pa dakò avèk lis pa m nan. So, se chwa w. Mwen menm, sa se chwa pa m. Epi lòt bagay m t ap ajoute toujou, pa bliye abòne, pataje, like, pou pa rate pwochen videyo yo. Wè sa l fè la a. M p ap bat li ankò. M pa vle di, nou pa mèt fè yon pay pou li, ok? Men pa gen pwoblèm, nou tonbe ti rasta, se pataje, like, abòne, epi n ap tann yon lòt pwochen videyo a, ok?